se te yon pastè nazareyen. Nazareyen rèd, cho. Premye CD m nan, li te soti lè m te gen laj 16 an. Mwen te enspire pa Rigaud Duvernay. Rigaud Duvernay, te gen yon estasyon ki rele Radyo Limyè. So, lè Rigaud vin New York, li toujou ap jwe diferan mizik yo ki sot nan Radyo Limyè. Jérusalem, Jérusalem, cité de Dieu. Lè fini, so, mwen leve avèk nèg sa yo. Kounye a, lè Rigaud vin mouri, se mwen menm ki vin ranplase Rigaud kòm chantè gwoup la. So, menm si w al nan YouTube, ou di, ou ka punch, before Wyclef was famous. Lè fini, w ap wè Wyclef avèk kostim ni sou li, mikwo l nan men li, ap, yeah, so ap chante. Ap chante. Men apre sa, ou te vin ale nan Fugees, la se te yon lòt Wyclef ki chanje stil, k ap fè hip-hop. E bon, ou leve New York, c'est sûr que ou konnen kilti e moun New York yo, se un peu jan ou menm ou t ap voye l nan Fugees, men ou te toujou rete atache a Ayiti. Di nou kòman sa te ye. Wè, lè m kite Ayiti a laj 9 an, lè m al New York, m viv yon kote ki rele Brooklyn. Brooklyn, se te nan projects yo. Nan projects yo, se yon kote ki trè tough. Toujou pale de ghetto. Wi, se ghetto ki trè tough. Ghetto m soti an, se rele Marlboro Project. Chak mwa, ou gon moun ki mouri nan roof lan. Men, m te gon pwoblèm. Paske se te Ayisyen nou te ye. Ou konnen, yo te kòmanse rele nou boat people, go back to your country. Lè fini nou pa t pale anglè. Gen yon kouzen m kankou ka tande nan mizik mwen an, Yele. M di m ta pral tire l wi, men m sonje vèsè papa m te di m nan, ou konprann? Se sa, se pase yo te tire yon kouzen mwen Bwouklin, ou konprann? Lè fini, nou te vle tire revanj. Men m di m sonje vèsè papa m te di m nan. Men reyalite pou nou, lè nou t ap viv Nouyòk, jan ke yo te trete Ayisyen yo. Se kankou Ayisyen, yo te trete yo kankou chen. Ayisyen pa t vle di yo te Ayisyen. Yo plis te di e Jamayiken yo ye, yo soti Kanada. Se sa k fè mwen te kòmanse fè hip hop. So, men lè m ap fè hip hop, m kòmanse hip hop a laj de 12 an. Men papa m avèk manman m pa janm, janm konnen sa ki rele rap lan. Rezon ke se on lè m ap gade nan fenèt lan, mwen tande on mizik, doum, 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 tch, poudoum, poudoum, lè fini la, m ap souke tèt mwen, pa vini, li rale m nan zòrèy, li di, m pa janm vle w tande bagay sa, sa e bagay bonm, mizik drug dealer, si m janm tande w ap fè bagay sa. So kounye an, mwen te fè l an kachèt, men hip hop lan, se te vwa jenès lan. So mwen te vle itilize vwa sa pou m kominike yon mesaj. Se konsa Fugees vin kreye. E sa nou te kominike mesaj la atravè lemond, se tout moun ki vrèman te t ap vle kon gen Fugees nan peyi yo nan konsè. One time, two time. Men lè w rive popilè, kisa papa w di kounye a? Èske l te konn tande mizik ou, ou konn rive nan kay la ou tande papa w k ap tande yon mizik Fugees? Non, papa m avèk manman m se levanjil. Levanjil rèd. Pou jis kounye an, lè manman m wè m, li gen yon sèl kesyon li mande m. Wyclef pitit mwen, kilè w ap tounen legliz pou vin preche levanjil? M di manman, ou pa tande mizik mwen yo se preche m ap preche se yon lòt fason. Men non, papa m sèl konsè, papa m vin yon sèl konsè m. Se konsè m te fè Carnegie Hall lan. Sèl konsè li te vini. Kòman w te santi w jou sa? Ah, m te kriye. M te trè emosyonèl. Pati sa nou pa t itilize li sou tep lan. Men pou mwen, kankou m ap fè tout lavi m ap chante. Lè fini, m pa janm wè, m toujou di papi, fòk ou vin nan yon konsè. Li di, non mwen, m pa nan bagay hip hop, bagay sa yo. M di, ok. M di, papi, m ap jwe yon kote ki rele Carnegie Hall. M di, kote sa? Se pa yon kote. Li di, ki kalite mizik? Paske, ou konnen, m grandi nan lekòl tou, m aprann djaz, m aprann klasik, m aprann tout stil mizik sa yo, men mwen melanje yo ansanm. M di, non, la, ou konnen gen mizik kretyen k ap jwe tout sware an. So, ou konprann, m jwenn yon jan m woule li, lè fini li vini. Men lè m wè li, kankou, sware sa m te gen tout moun avè m. M te gen Stevie Wonder, Marc Anthony, Beyoncé, tout moun. Kankou m envite tout moun, tout moun vini, men moun ki te nan kè m nan, se lè m te gade nan sèn nan, lè fini, m wè papa m, nèg Akayè, bab long ni, ou konprann sa m ap di w lan, ap gade m nan balkoni an. Bèl bagay. Antouka, Wyclef, se vre ke ou te vin popilè, tout moun ap tande mesaj ou, e mesaj yo le plus souvent soti nan sa ou menm w ap viv, se un peu sa ou eksprime. Men a pati de on moman ou te menm vin vle fè politik, ou vle fè politik, kote ide sa te soti? Èske ou menm ou santi w pare pou w afwonte politik la an Ayiti? Well, rezon ke m te vin chwazi pou m antre nan dife sa. Ou rele l dife, poukisa? Oh! Lè w ap antre nan bagay sa, ou konprann sa m ap di w la, se kankou ou deside ke w ap sakrifye tout sa w genyen pou w antre nan dife an. Moyiz te deside ke l ap sakrifye tout sa l genyen pou l di, ok, Izrayèl, nou pral mache. Men, ou gen de kalite dife. Ou gen dife ki brile, ou gen dife benediksyon. So, lè m di w dife an, sa vle di, apre brile an, gon benediksyon k ap vini. Men mwen menm, ant Wyclef, se sakrifye m t ap sakrifye tèt mwen. Poukisa m deside ke m ap fè sa? Se paske, apre tranbleman de tè a, apre mwen vin ann Ayiti, apre mwen leve mò avèk men mwen, mwen vin ap gade sitiyasyon Ayiti an, mwen wè pou premye fwa, tout zye fikse sou Ayiti. Mwen te kwè ke an tèm de entènasyonal, si ke mwen te vrèman vle chanje bagay yo, mwen pa t kab sèlman ap chante avèk yon gita ankò. Fòk mwen te ka ale nan kongrè nan Washington, fòk m te ka ale nan paleman. Depi byen avan ou te vin poze kandidati w pou prezidan, ou te konn ale nan kongrè. Wi, men kounye a, m te konn al nan kongrè, m te konn pale avèk kongrè a, mwen di, ok, men diferans, men sa nou sipoze fè, men ou gen sa ki rele an anglè policies. Ou gen diferan policies. Kankou ou genyen pwodiksyon nasyonal, pou egzanp, kote ke nou pèdi pwodiksyon nasyonal nou. Si nou vle pwodiksyon nasyonal lan retounen, sa vle di gen anpil negosyasyon ki pou fèt avèk Ameriken, entènasyonal. Mwen te panse an tèm sa, ke gon bagay ki di, poukisa w te vle prezidan, paske w te ka fè sa w vle fè a san w pa t prezidan. Mwen di ke non, paske si tout zye te fikse sou Ayiti avèk siksè ke mwen te genyen an, mwen te kwè nan tan ke mwen te ka negosye bagay yo pi byen pou jenès peyi an. Paske mwen te wè nan tout plan ki te enkli yo, mwen pa t wè jèn yo enkli nan plan an menm. So, se sa k fè ke m te poze kandidati m, ki te fè m te vle prezidan. Kisa w te vle pote pou jèn yo, anfèt? Well, premye bagay se, an tèm de edikasyon, si w pa ka li, ou pa ka ekri, sa se esklavaj modèn. Sa se premye bagay. Ki vle di, ou gen jèn ki djanm, ki prè pou yo travay, men pa gen travay. Ou gen sa ki deja gen yon laj 18 an, 19 an, 20 an. Ki kalite lekòl ou pral mete yo kounye a? Sa vle di ke an ka de edikasyon, ou gen lekòl pwofesyonèl. Men lè w di lekòl pwofesyonèl lan, tout moun di ok, lekòl pwofesyonèl. Men non, m te kwè ke nou te bezwen lekòl pwofesyonèl ki ap travay avèk teknoloji ki prale pou rekonstriksyon an. Paske si w ale ou kreye yon lekòl pwofesyonèl kounye an, li pa ka ede avèk rekonstriksyon an. Sa vle di moun yo ap antre, y ap jwenn kontra, y ap fè lajan, apre sa yo prale. Edikasyon li te trè enpòtan. E pou ti jèn yo, e pou timoun yo sa ki gen 3, 4 an, 5 an. Se lè sa kounye an ou ka itilize timoun sa yo, ou ba yo 3 lang. Paske fiti yon peyi, se kòmanse avèk timoun piti yo. On lòt ka n te ka ede jèn yo an tèm de bous. Gen plizyè jèn nan inivèsite ke lòt peyi ap ba yo bous pou y ale, pou yo travay. Ou konnen, m toujou di Ayiti te ban m on bous natirèl san yo pa menm konnen. Paske a laj de 9 an, lè m te vin etidye sa m etidye an, m pran li, m tounen. So m toujou di ke si gen elèv ke nou ka pran, nou voye yo pou 4 an, 5 an, aprann pou tounen. So an kad sa yo, mwen te wè ke nou te ka ankadre jèn yo. Lè fini, dènye pwen m ap di, fason ke fi, fanm, manman, granmè, kankou an Ayiti, lontan te gen yon respè diferan pou fi yo, mwen wè ke sa te manke. Lè fini an tèm de fòmasyon, mwen te panse nou menm, kòm yon nasyon, pwoblèm ke nou sibi, mwen te wè ke vin gen yon tan ke nou pa t renmen tèt nou. Paske si nou pa renmen fi nou, nou pa renmen manman nou, nou pa renmen granmè nou, sa vle di ke nou pa renmen tèt nou. So, se tout bagay sa yo m te wè ke nou te kòmanse, pou nou te kòmanse travay. Alò, sa pa mache, ou pa prezidan pou 5 ane sa yo, men ou te Men hip hop kreyòl la ap mache. Men ou te kontinye nan politik la paske ou te andose Michel Martelly, e li menm li vin prezidan kounye a. Ki travay ke Wyclef pral fè konkrètman pou jenès lan ke li menm li tyen avè l anpil, epi pou rès pwen ke ou pale yo, kisa ou pral fè egzakteman? Kisa ou vle? Bon, fòk m di w premyèman, prezidan Michel Martelly, Joseph Michel Martelly se prezidan nou. Fòk m di w, m reyèlman kontan. Mwen te la. Lè fini, lè mwen ale nan inauguration nan, te gen yon VIP section, m kite VIP an, m al kanpe devan mwen nan zèb lan, nan solèy cho an, paske m bezwen gade bagay lan dirèk, m pa vle manke anyen. Enspirasyon an se menm jan lè Obama te pral prezidan, tout moun te gen yon chans. So mwen panse ke pou premye fwa nan listwa nou gen yon prezidan ki sansib pou nou, ant pèp. Li vle envesti nan lam, li vle envesti nan lòm. Mwen panse mwen ka travay nan de kad. Youn se kad sosyal. Mwen panse ke si nou pa konsantre sou katye popilè yo, katye kote lè nou vle genyen eleksyon, katye sa yo nou itilize, right? Apre eleksyon, nou vire, nou pa okipe yo. Mwen panse ke katye popilè yo li trè enpòtan. Kisa w vle fè pou yo egzakteman? Men lè nou di katye popilè, m pa pale de Site Solèy sèlman, m pa pale de Bèlè, Soni, m ap pale 10 depatman yo. Nou bezwen lekòl, professional school, lekòl pwofesyonèl nan katye popilè yo. Nou bezwen yon sistèm kote ke lè prezidan di one laptop per child, e-learning, ki vle di menm si ke lekòl nan pa ka bati, sa pa vle di timoun nan pa ka gen yon konpitè anfas li, kote ke nan tèl lè li aprann limen konpitè a, lè fini gen yon moun k ap ba l fòmasyon an Frans, an Amerik, tout sa yo egziste. Mwen panse an kad edikasyon avèk nouvo teknoloji an, nou ka travay. Dezyèm pati mwen konnen ke m ka ede an tèm de envestisman. Pou ka gen envestisman, fò gen sekirite. Ou konprann? Mwen panse sekirite an, li trè enpòtan. Ou konprann? So, mesaj mwen pou tout moun ki vle peyi an mache. Si w vrèman vle peyi an mache, fòk ou kont kidnaping. Paske si w di, oh Wyclef, peyi an bloke, peyi an bloke paske se ou menm k ap bloke l kounye an. Si w fè dyaspora pè pou l antre, sa vle di se ou menm k ap bloke l kounye an. So nou menm nou bezwen travay ansanm, mwen panse an de kad sa yo, mwen ka ede. Lè fini m p ap di ede prezidan, paske prezidan di w li an sèvis. Au service de la nation. Pou la nasyon. So m ap di w ke mwen m ap travay avèk prezidan, mwen mete mwen au service à la nation. E m konnen Wyclef ap toujou kontinye fè mizik paske ou gen tourne de tanzantan atravè lemond epi gon album ki gen pou soti trè byento, Feel Good Music. Epi genyen tou yon aktivite ke ou prevwa fè pou fèt dè mè, soti on CD mizik evanjelik, Wyclef li menm ap chante an kreyòl pou manman yo. Wi, bon, an nou pa pale de CD evanjelik lan, paske e sa manman m, e CD sa li menm li pral pran. Li p ap tande Feel Good Music la. Feel Good Music la, m poko konnen. Men jèn yo ap pran Feel Good Music la. Men an tèm de CD evanjelik lan, on CD nou bezwen mete deyò pou fèt dè mè. Henry Dominique la, li se executive producer. Mèsi Fabrice, T-Vice, diferan. Se moun sa yo k ap kolabore? Wi, m bezwen diferan stil pwodiksyon an tèm de son mizik la. Ok, men se de mizik ke w te genyen deja, ou te konn chante depi lè w te piti, men kounye a la ou pral travay avèk mizisyen ayisyen sou yo. Wi, le mond se pa lakay mwen, papa m voye mwen nan mezon, tout mizik evanjelik yo. Mizik sa kilè, kibò l ap disponib, èske moun yo se achte y ap achte l oubyen se kado ke w ap fè? Di nou kòman. N ap travay, n ap bay kado tou, a men yo, n ap mete l nan mache a pou nou ka vann tou. Petèt a vwa la diferan zòn n ap jwenn kòman ke nou ka vann. Pa sèlman an Ayiti, men pou manman yo tout kote nan lemonn antye. Pou ou menm tou, wi. Kankou nou vle tout, lè fini, tout moun, depi e pwotestan ou menm si w pa pwotestan, fòk ou pran CD an, paske si w bezwen konnen kote Wyclef soti, kote fòs Wyclef soti, fòk ou tande mizik sa a, w ap konprann. An tèm de mache ameriken an, mwen prè, li trè enpòtan, paske ou konnen se yon atis entènasyonal m ye. Albòm nan li rele Feel Good Music. Kounye an, m fèk fè yon mizik avèk Estelle, Jennifer Hudson, Paulino Rubio, Jim Jones, m gen travay avèk Wiz Khalif. So, albòm sa, single lan, li sipoze kòmanse an July. Avèk, men sa ki pi enpòtan pou mwen, se ke kòman ke nan nouvo albòm ameriken an, mwen ka vann peyi an nan yon lòt fason an tèm de videos yo, an tèm de imaj peyi an. Paske sa se youn nan bagay yo. So, mwen ta renmen travay avèk minis kilti an pou tout nouvo videyo entènasyonal yo, pou nou wè si nou ka fè klip yo an Ayiti, pou nou montre yon lòt Ayiti totalman, pou moun konprann men nouvo Ayiti n ap vann nan. Pou touris yo vini. Fòk touris yo vini. Mèsi anpil, Wyclef.